This is Haiti Learning Channel. Nan videyo sa, nou prale eksplike w, ba w kèk enfòmasyon e sa w ta dwe fè tou nan kad pwogram viza Kanada. E n ap di w tou, se yon pwogram ki serye. E Kanada abitye fè jan de pwogram sa yo deja. Men sèlman nou konn pa genyen sifizaman de fòmasyon pou nou kapab benefisye de pwogram sa yo. Se sa fè Haiti Learning Channel, nou la pou n ede w sou tout bagay ki konsène edikasyon pou w kab konn dwa w ak devwa w. Yon fason pou pa viktim pa inyorans oubyen pou w kab benefisye yon seri de opòtinite oubyen privilèj ki genyen, men sètèn fwa mank denfòmasyon nou pa gen yo. Ebyen, n ap pote pou ou sou chanèl sa a tout bòn enfòmasyon yo k ap itil ou pou n kab fòme tèt nou. E m ap di w nan pwogram Kanada a, si w pa genyen 3 pyès sa yo ke m pral site la a, m pral ba ou yo la a talè a, si w pa genyen yo, ou pa menm bezwen pèdi tan w oubyen fè raketè manje lajan w. Donk, gen 3 pyès w ap bezwen. Avan nou vin avèk 3 pyès sa yo ke w ap bezwen an, n ap poze yon ti kesyon. E eseye reponn kesyon sa yo anba nan kòmantè videyo sa a la. Mesye Jean-Jean, papa li genyen 4 pitit. Premye a rele Mardi, dezyèm nan rele Mèkredi, twazyèm pitit la rele Jedi. Kòman katriyèm pitit la rele? Pa bliye non, pran sans ou byen, pran san w pou w kab konprann kesyon an. Janjan gen papa li ki gen 4 pitit. Premye pitit la rele Mardi, dezyèm pitit la rele Mèkredi, e twazyèm pitit la rele Jedi. Kòman katriyèm pitit la rele? Donk, vwala. E kounye a nou prè, nou prè, n ap tann repons a kesyon sa a nan kòmantè yo. Kounye a nou prè pou ba w 3 pyès sa yo ke w ap bezwen an pou pwogram Kanada a. Premye bagay ke w ap bezwen an se yon lèt eksplikativ. Lèt eksplikativ. Dezyèm bagay la, w ap bezwen yon lèt denvitasyon. Lèt denvitasyon an, se yon moun ki deja o Kanada k ap pral ba w lèt denvitasyon sa a. Lèt eksplikativ la, se ou k ap pral fè l pou di ke ou solisite viza Kanada. E twazyèm bagay ke w bezwen pou fè demann de viza, pou ka patisipe nan pwogram Kanada sa a, se atestasyon bankè. Donk, 3 pyès sa yo, se sa yo ki plis enpòtan nan kad dosye sa a, pwogram Kanada. E m ap di w, lè w tande viza, kounye a w pral pale de anbasad, non, pwogram sa a se yon bagay ki an liy li fèt, online ke l fèt. Kèlkeswa kote w ye a, depi w kalifye, ou reyini tout kondisyon yo, ou gen tout pyès yo, ou kapab benefisye de pwogram sa yo, ou kapab rantre nan pwogram sa yo. Donk, vwala, pyès sa yo, reyini yo, epi kounye a, pou nou fè tout lòt bagay yo genyen, men m ap di w se online. Nou kapab vini avèk ankò lòt videyo pou nou ba w ankò plis eksplikasyon oubyen lòt eksplikasyon suivan sa ke w a mande, kòmantè ke w kapab fè, epi n a pral wè sa ke w bezwen yo, e ki kote w kole, ki eksplikasyon w bezwen pou w kapab ranpli fòm yo e pou benefisye de pwogram sa a, pwogram Kanada.